Ki kote m te premye fè sèks ak popo w? Jesus papa Bondye papa nan machin nan. Hello, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt, se zanmi w Fafan. Avèk zanmi nou Kas, jodi a nou tounen back avèk yon new video pou nou. Kisa video a ye? Video a, se yon video ke nou pral fè avèk farin. So, avan m prezante m, non pa m se Fafan. Jan nou ka wè, pase vizite chanèl mwen an, Fafan and Neptalia. Nou gen anpil bèl challenge, bèl prank, bèl vlog. Ale vizite chanèl mwen an, kounya si poko fè sa. Epi, pa bliye abòne, ok? Konnen fò m fè ti piblisite a. Ok! So, m pral poze Kasann kesyon. Si Kasann pa konn kesyon an, l ap pran yon kout farin bò figi l. L ap poze m kesyon, si m pa konn kesyon an tou, m ap pran yon kout farin bò machwè m. Ok, Ako, ou pare? Wi. Ou mèt kòmanse avan. M ba w devan. M mèt kòmanse? Ok, Fafan, di m ki mwa mwen avèk konpè w te renmen. Ki mwa? Novanm. Ou pèdi! Ki mwa? Oktòb? Septanm. Woy! Woy! Ma kòb lay mwen. M pa wè, m pa ka wè. M pa ka wè. Wi. Men! Ok, kounya e tou pa w. Ou pèdi, m fout ou yon sabò. Pra! Ou pete je m boo. Ou mèt, bon, ou mèt kòmanse leve cheve w. Pa ban mwen fò non. Bon, poko poze m kesyon. Moun nan poko poze m kesyon epi l gentan ap. Ok, Kasann. Wi. Jis kounya je m cho wi. Premye fwa. Lè m te fò, lè m te renmen, lè m te renmen ak konpò. Premye fwa m te di w sa, kote nou, ki kote nou te ye? Nan lekòl la. Ki kote nan lekòl la? Nan klas la. Nan ki sal? Oh, oh, konbyen kesyon pou poze m li wè m reponn li. Yon moun poko janm wè kòman yon tifi koken konsa. Non, ou pa pran l. Because nou pa t nan klas la, yo t ap fè yon bagay, m pa sonje sa k te genyen, yo te fè nou ale. Se la nou pral wè manzè koken vre. Ou pa pran l. Yo te fè nou ale nan yon lòt sal. Ok. Ale non. Papa. Yeah. Ou pa pete lòt je m nan non. Jamè ou pa pete lòt je m. Timoun, Kasann sa fout mwen kout farin la. Mal ki mal m te fè l. Papa. Ki. Bon mwen. Depi w poze m yon kesyon ki. Ki premye fwa, ki premye fwa nou te pale tankou, ki premye bagay ou te di m lè nou te, kòmsi premye pawòl mwen menm ansanm avèk ou? Premye pawòl ou menm ansanm avèk mwen? Nou te pale? Kòmsi, kòmsi ki jan de pale, like nou vin tou ret pale oubyen nou pa t pale ankò? Nou pa t pale ankò. M te ba w yon sirèt ou te ban m. Woy, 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 anmwe. Anmwe, kalme nou! Yon sirèt ou te ban mwen, m al fout ou yon kalòt pou sirèt. Kale nou! M ap tann ou wi. Whenever you ready. Pa sal cheve m non. Non. Whatever you want. E ou k ap jije pou m pa ou. Ou ready? Premye fwa nou te pale. Wi. Yon sirèt ou te ban mwen. Bay, m ba ou l fò. Ou ready? Jan m ba ou l? Byen klasik. M bay manzè bagay la menm. Kòman w fè sonje? Kòman w aprann wi? Ok. Dezyèm fwa nou te pale, ki pawòl nou te pale? Papa, ki moun ki fè cheve w? Non. Wi. Non. Lè w te fè cheve w la. E pa t sa. E pa t sa. Fout ou li! E fout li menm! E fout li menm! Si se pa t li menm, fò w ka pwouve e pa t li menm. Mwen pa pwouve w. Ou te di konsa si yo pa pran moun kote m ap travay la. Pa Manti! Ou gen. Bay li. Ou gen. Fafane, ou tèlman fè m fè efò pou yon kesyon m pran, ou fè m bouke. Fafa! An pèsòn. Mwa m te ayè nan travay la, ki mwa l te? Ou pa menm sonje menm. Kòman m fè pa sonje a? E vre? E pa tout li menm sou telefòn mwen. Ale, fè rapid. An mas. Woy, anmwey. Oh, m ap di w talè. Oh, di m ki mwa. Di m ki mwa. July. July, lè w fini pou m montre. Wi, m ap. Cassandre, ou pran twòp! E sa fè w pete je m nan, wi. Woy, pa pete je m nan! Si w pete je m, ou p ap jwenn mwen pou fè challenge avè w ankò, non. Al abòne a channel mwen an. Fafane Neptalia, please. Anmwey, li touye m. Woy. Woy. Bon, sa k pase manzè la menm? Ou wè m fè tout tenten sa yo? Woy. Woy. Ok, Cassandre. Premye fwa m te sòti ak on paw, ki kote nou t ale? Wi, wi, sa. Nan movie. Non. Non. E pa t nan movie nou t ale? Non. Premye fwa m te sòti ak on paw, li te vin chèche m travay, nou t al achte manje. Pare figi w. Ou pran wi, m pa ka fè sa. Kè m fè m mal. E nan, e m konprann si l t ap gade sa, li t ap di, ah! Ah, w ap ban mwen? Woy! Woy! Kite m fè bòbò sa wi, depi lè mwen ke mete je m nan. Ou mèt ban mwen mèsi manman. Mezanmi woy! Ok. Best friend. Best friend. Ok, best friend. Ale non. E pa li menm. Ok, premye double date nou, mwen menm konpè w, ou menm konpè m. Kote nou t ale? Wi. Nou t al manje, nou t al nan pak la, apre sa n al manje. Adje! Wi! Wi! Lè konpè w t ap pede di konsa, definitivman, lè l te di e kenbe m. M pa kenbe sa. Ou gen kont tan pou raple w, m pa prese. Ou pran l wi? Wi, oh, m konnen pran l. E pa ou k ap di m pran l non, m konnen pran l. Ok. M konnen m pran l. Pa fè l fò pou l pa vole nan cheve l. Machè. Ou wè jan w gwosè konyen w. M pa fè l fò. A kote w la sipoze remèsye m? E tèlman w ap bay ou wè l vole. Cassandre. Ok. Lè mwen menm ou menm konpè m, lè nou t ale nan, nan ki plaj nou t ale? Nan. M pa sonje non. Daytona. Ok, konpè w gon bagay ki te rive l. Kisa ki te rive l? Konpè pa m oubyen konpè w? Konpè w. Gon bagay ki te rive l nan plaj la? Non, e pa nan plaj la. On bagay li te, ki te rive l, but pandan l nan wout la, li te sonje sa. Oh. Li te bliye. Ou prese konsa? Sa mwen si prese. Depi w rive ou pa gen chans. Li te bliye lòk machin nan. Ki lòk machin? Ki lòk machin? Li te bliye lòk machin li. Oh, e vre wi. M konnen e vre wi. M konnen e vre. Ok, Fafa. Premye sòti nou ansanm. Ki kote nou te ale? Ki nou, ki nou, mwen menm avè w? Oh, nou t al nan mall la. Atche Bondye! E yo mennen m! Nou byen pase! Kòman w fè reponn rapid konsa? M apiye pas. E lò, ki kote w vle l? Ou mèt chwazi kote pou m mwen. Mete l la. Ki bò? Anba kou m nan lestomak m. Wi. Oh, anba kou yo sipoze anpil. Ok. Premye manje ou te manje nan menm, ki manje l te ye? Ki kote? Spaghetti. Spaghetti pou manje. Spaghetti. Bon, wè si w pa vle m ban m farin nan, a menm m ap ba ou l. Spaghetti ak breakfast. Ou prèske. M pa menm sonje menm, m di l sou chans. E te spaghetti talè? Wi, nan lekòl la. Lè w te pot spaghetti pou nou an. Ou si? Gif la te la. Wi. Ban mwen la. Ban mwen la, la. An men retire men w non. Oh, men twòp monchè, oh! Ou pa wè se pwason. Mezanmi, oh. Ok, Stefania Medy. Ki premye jou mwen ak konpè w te pale? What you mean, ki premye jou? Kisa? M pa konprann ki premye. Lè mwen ak konpè w te pale, ki kot premye pale nou te pale, ki kote? Premye pale nou te pale ki kote? Nan travay la wi ma sè. Konpè w te vin chèche m travay. E pa sa! Ou pèdi. Bon pale! Non, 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 non. W ap pale de relasyon avè m oubyen premye pale? Non, e pa relasyon, m byen di premye pale. Ouvè bouch pale? Wi. Oh, nan lekòl la. Non men sa anile cheri. Ou pa ka di m sa. Li mèt anile. Racha manzè koken. Li mèt anile. Fafa. Yeah. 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 Yes. That's my name. Fafa. Mwen jis poze. Ki mwa. Ou mèt tou anile sa. Ou mèt anile l. Anile l. Paske m pa jou, m pa ka pral de ki mwa w te make w. Fafa, ki mwa m te achte ti machin mwen an, premye ti machin mwen an? Se vre? Atè m ta vle pou ou. Machin pa pou mwen. Pa fè bagay konsa, ou te konnen lè m ta pral achte machin nan. M pa konnen, se kesyon k ap poze, kesyon k ap poze, kesyon k ap poze. An vre ou te vle mouri ou pa konnen. Oh oh, an men m ap di w wi lè m pa ka pa di w non. Jiyè. Ki mwa? Oh mwen aprè birthday mwen avril, mas avril. Woy! Wè m pa ba w anpil. Ki kote pou m ba w? Bay bon, ban mwen, ban mwen nan je a non. E je w chita a, ki fè l te vole nan je w talè a? Non, non monchè oh! Ah, ban mwen nan je a. Woy! Sa w te di m nan? Ki kote m te premye fè sèks ak ou po? Jesus papa Bondye papa nan machin nan. Nan machin nan yon kote? Sa lòt manzè ap di m la menn, ou pa di m ki kote. M pa di w nan kisa. M di w ki kote. Jesus, you know. Lè nou ta al nan movie a. Ah mwen! Non, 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 non. Lè m t al nan movie a, premye fwa m te sòti ak ou. Nan pa t konpè m nan. Atche? Non. Devan lakay ou. Non. Ah, ou fout devine sa. Oh, men w ap pran l. Pare figi w. Bon, ba w non paske la te gentan gen. M ta pi egare si m ta kite w ban mwen dezyèm. M tande l poko ban mwen epi. M pa pral ban m ba w. M te ba w nan fronton w. Se te kite m ba w. Ou egare. Ok, your turn. Stephania Duclos. Ki mwa m te di w m te ansent? Ki mwa w te di m ansent? Wi. M pral di w. M ap di w wi? Wi. Ok, nan ki mwa nou ye la? M pral di w nan ki mwa w te di m. Nan ki mwa nou ye la? Nan ki mwa nou ye? Ok, so bon so. Nan ki mwa nou ye la? Mas. Nou nan mas? Ok, si w fè Zeline sou 9 mwa, so si Zeline fèt nan mas, so m pral fè kalkil la pou mas. Nan mas nou ye? Pran telefòn ou an. Ok, nou nan mas. Nan ki mwa nou ye la? Mas. Janvye. Janvye, fevriye, mas. Fevriye, janvye, desanm, Novanm, septanm. Out. Jiyè. Jiyè. Jwen. Me. An me. Ou pèdi. Tann m poko fini non m di me. Mas. Non me, an me. An me. An me. Ou pèdi an jiyè. Ou bliye si m pa t fè se te sou 9 mwa. Sou kòman w te fè l? Sou kòman w te Ah, sa e manti k ap fèt. Oh oh, konpè w gad videyo a l ap wè e pa manti m ap fè. Jiyè m te ansent. Sou konbyen mwa w te fè l? Yo te di m ap akouche an avril. M akouche avan sa, m akouche an mas. Wi, e tout bon wi. M pa ka ba w manti. Cassandre, sou, wè, timoun, si nou wè, si nou pa janm wè sou chanèl la ankò, konnen se kesyon sa m al verifye. Ou kaka? Ban mwen. Mwen, gras a Dye mwen. Paske dènye a fò m ba ou nan fontenn ou tou. Nan ki mwa m te renmen ak konpè w, nan ki mwa m kite ak konpè w? Jesus Christ! Nan ki mwa w kite avè l? Ki mwa nou ye la, mas? Ou menm ak konpè m nou kite. M ap reponn wi. An jwen. Non. Ou pa pran l, li te an me. Kilè nou te kite? Ou bon gentan deja di sa. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen! Pa soti avèk mwen. Ah, gad kijan farin nan fè m la. Li pran nan jan. Ou pa ka ouvè je w? Ok guys, se te ti video sa ke nou te pote pou nou jodi ya. Nou swete ke ou enjoy ti video sa. Ou menm k ap gade video sa, si ou poko abòne, pa neglije klike sou ti klòch. Timoun, so m swete ke nou enjoy ti video sa. Pa bliye kite yon ti comment pou nou di m si nou enjoy li. Se te zanmi nou Cass avèk zanmi nou best friend Fafa. So timoun pa bliye se yon YouTuber menm jan avè m so Fafane and Neptalia al abòne avèl please. So yeah, n ap wè ankò nan yon pwochen videyo. Bye! Jackson.